Pifò nèg ou wè k fin granmoun k ap pase mizè, ki pa t gentan fè yon bon preparasyon, se fanm, se alkòl, se dwòg ki detwi tout sa yo posede. Ou menm ki jenn gason k ap grandi, pran prekosyon ak bagay sa yo. Fanm, alkòl, dwòg. Chèche konn ki zanmi w ap met nan anviwonman w, ak kiyès w ap hangout, ki fanm w ap mete nan vi w. Tout sa w kab ye nan lavi depann de anviwònman w. Si w ap hangout a moun k ap bwè, k ap fimen, l ap gen yon enfliyans sou ou e l ap retire lajan nan pòch ou. Si w ap hangout a fanm ki san kontwòl, k ap mache nan plezi, k ap fokis sou achte bagay chè pou fè moun wè, kèlkeswa w t ap travay ou t ap fè kòb, tout sa w fè ap gaspiye.